paran espirityèl nou, Bishop Grégory Toussaint, et sa femme, Pasteur Patricia Toussaint. Mwen reyèlman kontan aprèmidi an pou m kapab rantre lakay nou avèk Koneksyon Divin. Mwen pa pou kont mwen sou panèl la, non pa m se Sœur Mona Saint-Just, mwen akonpaye de Dashline. Bonsoir, Sister Dashline, Bondye beni w. Bonsoir, Sœur Mona. Bonsoir, fanmi Royal. Bondye beni nou ankò yon fwa. Nou kontan aprèmidi a pou nou rantre nan show Koneksyon Divin. Koneksyon Divin, se yon show ki pase sou diferan paj YouTube nou yo, du lundi pou rive vandredi, de 2h30 jiska 3h de l'après-midi. Ou menm ki deja konekte, pa ezite pataje live la. Pataje li. Paske aprèmidi a, nou gen yon bèl seri de mesaj ke Bishop Grégory Toussaint pral pote pou nou. Tou pwofite nan okazyon sa a, n ap di Bishop Grégory Toussaint kijan nou renmen li. Ou menm ki konekte, voye kè pou li, voye mesaj damou pou li, pou di kijan ou renmen travay ke l ap fè dans le ministère. Sè Mona, di moun yo pou nou, ki tèm ke nou genyen pou aprèmidi a. Aprèmidi an, nou genyen tèm An nou kenbe stabilite nou nan maryaj. Se yon tèm ki reyèlman fè m kontan pou mwen avèk nou aprèmidi an. M ap envite nou pou nou kapab tande Bishop Grégory Toussaint ki pral jwe seri de mesaj kòman pou n kenbe stabilite nou nan maryaj. Amèn, amèn. Ces jours-ci, chers amis, maryaj gen anpil pwoblèm ces jours-ci. Dear friends, marriage nowadays has a lot of Yo fè problems. nou konnen ke apeprè 50% de maryaj We've been told that about 50% of marriages, ces jours-ci fini pa yon divòs. they end up in divorce. Ke anndan legliz, Whether it's inside the church oubyen ke deyò legliz. or outside the church. Apeprè 50% de maryaj About 50% of marriages, fini pa yon divòs. they end up in divorce. E si w al gade nan nenpòt libreri, And if you look and search through libraries, w ap remake ke pa manke liv ki ekri sur le mariage. You'll notice that there's no shortage of books written on Si w al nan yon marriages. libreri kretyèn, If you go in a Christian library, ebyen, w ap jwenn, ebyen, anpil espas, plizyè ranje de liv you'll find rows and rows of books ki ekri sur le mariage. that are written on marriages. Si w al sou Amazon, If you go to Amazon epi ou ta tape maryaj, and you just search w ap marriage, jwenn tout kalite de liv you'll find all sorts of books ki ekri sou maryaj. written on marriage. Si w al sou entènèt, If you go on the internet epi ou make konferans pou maryaj, and you write conference for marriages, seminè pou maryaj, marriage conferences and seminars, w ap jwenn des centaines et des milliers de séminaires and you find hundreds and thousands of à travers seminars le monde all over the world sou maryaj. written on marriage. Mais comment se fait-il nou gen autant d'informations sur le mariage? How could we have so much information on marriage? Nou genyen des conseillers sur le mariage. And we have counselors Nou on gen des marriages. psychologues ki fokalize dans le mariage. And we have specialist Nou gen psychologists des on marriages. thérapeutes ki spesyalize dans le And we mariage. have therapists on marriages. Nou genyen anpil mesaj menm ki preche sou maryaj. And lots of messages have been preached Comment on se marriages. fait-il nou genyen autant d'informations sur le mariage? How could we have so much message Epi on malgre marriage? tout, maryaj yo pral tèt anba. And even so, it's upside down. Rezon an, chers amis, The reason why, se dear vre gen beloved, anpil liv ki ekri sou maryaj. yes, there are many books written on marriages. Anpil mesaj preche. Lots of Anpil messages konferans preached, fèt. lots of conferences done. Anpil sikològ spesyalize, Lots of specialists, konseye, et cetera. counselors and such. Mais le problème, But the problem, c'est que 99% nan enfòmasyon sa yo, is that 99% of these counsels, yo fokalize sou fisir yo. they focus on the cracks. Kòman pou nou kominike, How could we communicate? kòman pou nou rezoud konfli, Self-helps on how to kòman resolve pou nou regle conflicts, pwoblèm de tanperaman, how to handle kòman pou nou jere temperament, lajan nou, or to manage kòman money, pou nou fè bidjè, how to do a budget, kòman pou nou, et cetera, e kòman pou nou pale, how to speak et cetera, better, et cetera. W ap jwenn et cetera. tout kalite de bagay ekri, epi tout moun fokalize sou fisir yo. Everything is written, but everyone's focused on the cracks. Men le pwoblèm ki fè nou genyen maryaj ki tèt anba, But the problem why the marriages are se upside down paske nan jenerasyon pa nou an, is because in our generation, nou bouje fondasyon yo. we've shaken, shifted the foundations. Gran pwoblèm maryaj, se ke fondasyon yo bouje. The greatest problem in marriage is the foundations are shaken. Ide fondamantal ke Bondye te gen pou maryaj yo, The fundamental idea that God had for marriages, nou chanje yo. We've shifted them, changed them. E apre nou fin chanje ide Bondye gen pou maryaj And la, after we've changed the idea that God had for marriage, jan Bondye wè maryaj la, the way God wanted nou menm marriage, nou deside wè l yon lòt jan. We decide to see it differently. Epi kounye a, lè l ap ba nou lòt rezilta. And when it produces Paske different nou results, ta renmen maryaj fason pa nou, we would like marriage to be done our way, men pou n gen rezilta Bondye a. But to have godly results. Ou konprann sa m ap, ou konprann sa k ap pale? Do you understand what I just said? Sèjousi, lèzòm bezwen maryaj fason pa l. Nowadays, man wants marriage their own way, Men l vle rezilta Letènèl but they want the Lord's results. Donk, chers amis, So, dear friends, pa gen pwoblèm there is no problem pou gen de seminè ki fèt to have workshops sou done kòman jere konfli, on how to manage conflicts, kòman pou gen afeksyon, how to have affection, kòman pou gen apresyasyon, how to appreciate one kòman another, pou kominike, how to communicate better, kòman pou n jere lajan how to ansanm, manage money together, kòman pou n pale youn ak lòt. How to communicate to Tout each other. bagay sa yo bèl. All these Kòman pou n things are pase yon bèl wonderful. sware de detant ansanm. How to spend a Tout night bagay sa yo relaxation. bèl. Those things are wonderful. Men si fondasyon an enstab, But if the foundation is unstable, si l pa fann, si maryaj la pa fann bò isi, if the marriage is not split li pral over there, fann bò lòt bò. It's gonna split over Si l pa that way. fann la, If it's not l split ap fann there, yon lòt kote. It's gonna fracture Paske a different way. fondasyon an pa stab. Because the foundation is not stable. Donk se sa k fè aswè a, That is why tonight, demen swa, tomorrow night, avèk dimanch swa, and Sunday night, m vle pran tan pou m al dans le livre de la Genèse avè I want to take the time in the book of Genesis with Epi you. pou n al gade ide fondamantal maryaj. And to look at the fundamental idea of Lè marriage. Bondye t ap kreye maryaj, When God was creating marriage, kisa l te gen nan tèt li? What he had in mind, Kisa l te gen nan panse l? What he had in his thoughts. Poukisa Bondye di li menm Why did God say li kreye maryaj? That he created marriage? Paske sonje, Because remember, e nou fin awoyo nan maryaj, we've messed up in marriage, nou fin awoyo nan maryaj, men jan pa nou. But we did it our way. Men le pwoblèm ki vin genyen, But the problem you have, le pwoblèm ki vin genyen, the problem that happened se ke maryaj is that marriage, pa t ide lòm. What marriage was not man's idea. Maryaj se ide Bondye. Marriage was God's idea. Adan pa t mande pou maryaj. Adam didn't ask for marriage. Se pa Adan ki te di, It was not Adam who said, Il n'est pas bon que je sois seul. It is not good for me to be alone. Ah, Adan pa t janm mande pou l marye. Adam never asked to be married. Adan pa t menm rann li kont ke l nan lasolitid. He didn't even know he was alone. Se Bondye ki te wè Adan dans la solitude. It was God who saw Adam alone, and God said, Il n'est pas bon It is not good que l'homme soit seul. that man be alone. Je lui ferai une aide. I will make a helper for him. Donk, maryaj So marriage pa ide lèzòm. was not man's idea. Maryaj se ide Bondye. Marriage was God's idea. E piske maryaj se ide Bondye, And since marriage is God's idea, epi se Bondye kreye and God is the one who created it, fò w konnen poukisa Bondye te kreye l. You have to know why God created marriage. Paske si w pa konnen poukisa Bondye kreye l, Because if you don't know why God created marriage, li p ap fonksyone. It won't work well. Fò w konn poukisa You have to know kreyatè a fonksyone l. You have to know why the Creator created marriage. Èske w remake ke yon moun ki kreye yon machin, Have you noticed when somebody creates a car, li kreye l pou yon rezon. It creates it for a reason. E si w ap eseye itilize machin nan pou yon rezon ki diferan, If you're trying to use the car for a different reason, w ap remake ke machin nan p ap ba w rezilta w vle a. It will not produce the result you wanted. Lè yon moun te kreye machin, When somebody created the car, li kreye l pou l pran w de pwen A a pwen B. It was created to take you from point A to point B pou sur la terre. On the ground, on the earth. Mentnan, si w pran machin, Now, if you take a car, w al eseye al fè l naje anba dlo, you're trying to make it swim l ap rive nan dlo a, l ap kanpe. It's going to stop in the water. Paske yo pa t kreye l pou sa. It was not created for that Èske w konprann sa m ap purpose. di a? Do you hear me? Moun ki kreye soulye a, The one who created the shoes. Li kreye soulye a e pou w mete l nan pye w. They created the shoes for you to put in your feet. Si w pran soulye a kounye a, If you take the shoes now, w ap eseye mete l sou tèt ou tankou yon chapo, and you're trying to use it as a hat, w ap plede di konsa soulye a twò piti. And you're saying the shoes are too small. Wi, li pa ka fit tèt mwen, It can't fit my head, it can't cover me too well, it's too small. Non, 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 non. W ap repwoche soulye a, l mal fèt, You're blaming the shoes, it was done wrong. Etsetera, etsetera. Men l pa t kreye soulye pou met nan tèt. The shoes were not created for your head. Li te kreye soulye pou met nan pye. It was created for your feet. Èske n avè m, en? Are you with me? Donk, lè n genyen maryaj, So when we have marriage, n ap eseye fè maryaj and we're trying to make marriage fè yon bagay ke Bondye pa t kreye l pou l fè. to become something that God did not function it to become, Li pa ka ba w rezilta. it will not give you the result. Ou bay tout kalite de blam. You blame Ou bay everything. tout kalite de You give pwoblèm. all sorts of problems. Epi, men se paske w ap eseye fè l fè yon bagay ke l pa t janm It's fè, because you're la trying pou l fè. to make the marriage do something was not there Dimanch, to lè m te create for. kòmanse pale, Sunday, when I started to speak, mwen te di konsa, youn nan pli gran mit, I said one of the greatest myths, youn nan pli gran mit, one of the greatest myths. Waw, Sè Mona, mwen edifye, mwen beni atravè ansèyman sa a. Sè Mona, di moun yo pou nou kisa ki atire atansyon w, kisa ke w ka pataje avèk yo atravè sa w sot tande a la, Sè Mona. Sa mwen vle pataje aprèmidi a ansanm avèk nou, kèlke pwen ke mwen retni, se kòman Bishop Grégory Toussaint ap montre nou, nou pa vin fè tèt nou plezi nan maryaj. N ap viv pou Bondye e l montre nou kòman se Bondye menm ki konstitiye maryaj. Anpil dèfwa, nou vle nou fè maryaj nou jan nou vle, epi n ap atann kòman Bondye li menm li pral beni nou nan maryaj nou. Donk, atravè seri de mesaj sa a, bishop la ap montre nou kòman pou n jere stabilite nou, pou nou toujou fonde maryaj nou sou pawòl Bondye, fonde maryaj nou sou bi Bondye, fè fòs maryaj lan se Sentespri menm ki ladan l. Donk m reyèlman aprann sa Sister Dacheline, paske mwen wè mwen menm pèsonèlman antanke jèn, non sèlman n ap aprann kòman pou n kenbe stabilite nou e tout moun ki branche ansanm avèk nou ke bishop la ap montre nou kòman pou n kenbe stabilite nan maryaj nou e pwen yo, yo reyèlman fò, yo reyèlman fò pou nou wè kòman pou n jere stabilite nou. Paske nou toujou vle pou nou ap fè maryaj nou jan nou vle, nou chwazi, nou fè menm chwa yo jan nou vle, epi n ap atann benediksyon nan men Bondye. Donk aprèmidi an, bishop la ap montre nou non sèlman fondasyon an li dwe se Bondye menm, e nou pa dwe ap fè tout tèt nou plezi san pou otan nou bliye kiyès ki te enstitiye maryaj, se sa ke m aprann. Donk m t ap renmen tande ki pwen ke w ap pataje ansanm avèk nou aprèmidi an sou kenbe stabilite nou nan maryaj. Youn nan bagay ke mwen ka di, mwen te toujou panse, ok, nou se jèn fi, jèn gason, arive yon laj n ap planifye maryaj nou, san pou otan n pa envite Bondye. Bishop la di yon bagay ki trè enterese m ladan l. Li pran egzanp nan Bib la, depi nan Jenèz, Bondye te gentan di men kijan, men kijan tout bagay pral ye. Li di ke li te wè ke Adan poukont li, Adan te bezwen yon èd. Adan bezwen èd la, li menm, li tou enstitiye maryaj. Se sa k fè n ap gade nan Jenèz 2, 24, li di l'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme, et y a vin yon sèl chè. Mwen menm kounye a la, sa mwen aprann atravè vèsè sa, atravè pati mesaj sa, se mwen pa dwe fè chwa m poukont mwen. Anpil fwa nou toujou di, ok, mwen rankontre on moun, m ap gade sou aparans, ok, nou di n ap gade sou aparans, moun nan li fre, li bèl, li gen lajan, men nou bliye aspè kretyen an. Nou toujou gen tandans bliye idantite nou nan Kris. Nou toujou bliye ke nou gen yon destine, paske Bondye pa t ap janm vle pou nou lage lavi nou konsa, paske nou aple pou nou mache selon volonte Bondye. Nou pa gen plan pou nou fè pou kont nou. Lè n ap fè tout chwa sa yo, sè Mona jan w t ap di talè a, nou sipoze envite Bondye. Nou sipoze di, Senyè, men tèl bagay, men m rankontre yon moun, dirije m vè li menm. Èske se li menm? Paske sa ap vin bay pwoblèm pi devan. Nou pral wè gen anpil koup, jan bishop la ap di, anpil koup vin amne avèk divòs. Poukisa? Paske depi nan kòmansman, yo pa envite Bondye nan fwaye, nan chwa, yo pa envite Bondye nan fwaye a pi devan, epi tout bagay ap pase aladeriv, sè Mona. Sou menm sa w di an, Sister Dacheline, li atire atansyon m. e m ap di l avèk tout moun ki konekte ansanm avèk nou. Nan maryaj yo, anpil dèfwa nou fokalize nou sou sa ki mal yo. Men nou bliye tout efè ki byen nan maryaj. Bishop la ap montre nou pa fokalize nou sou bagay ki mal, men fokalize nou sou baz lan. Paske baz lan se menm jan avèk on kay. Lè w ap bati on kay, depi baz lan li byen fèt, donk li difisil pou nenpòt bagay vini pou l kraze l. Se menm jan, lè nou mete baz maryaj la sou fondasyon Kris, jan Bondye montre kòman pou nou kenbe maryaj nou, e n ap rann kont ke maryaj nou li prale lwen. E bishop la ap montre nou, menm anndan legliz, ni nan mond lan, ni anndan legliz, nou fokalize nou twòp sou bagay ki mal nan maryaj. An nou fikse zye nou sou sa nou wè ke ni mwen menm fi an m fè byen, ni mwen menm gason an m fè byen, epi pou nou kapab avanse. Nou kapab pran de tan pou nou kapab evalye tèt nou ansanm nan fwaye a. E konsa nou priye ansanm, nou mete de objektif ki kle, nou mete de pwen ki kle nan maryaj lan, e konsa n ap avanse ansanm avèk èd Bondye. Paske nou gen egzanp paran espirityèl nou, kòman nou wè ke y ap viv chak jou, ke yo montre nou de egzanp e nou viv yo, nou viv li ansanm avèk yo. Donk li enpòtan lè nou kite Bondye, li fè chwa pou nou menm, e konsa Bondye li menm li va mennen nou o bon pò, li va yon benediksyon pou nou menm, paske jan bishop la ap di l, nou li anpil liv, nou fè anpil rechèch, men sa pa anpeche ke maryaj yo kraze, sa pa anpeche gen anpil divòs. Men, atravè Labib, fondasyon Bondye, tout sa Bondye li mete, li ini l, pèsòn moun pa ka detwi l. Donk nou kwè aprè midi an ke seri de mesaj sa, li ap yon benediksyon pou chak moun k ap tande, pou moun ki menm jan ansanm avèk mwen yo, nou pran nòt e n ap aprann, e moun ki gentan marye, nou genyen pou nou aprann toujou. Paske chak jou, n ap aprann kòman pou n kapab kenbe stabilite nou nan maryaj. Nou di Bondye mèsi pou lavi Bishop Gregory Toussaint chak jou k ap aprann kòman pou n kapab kenbe stabilite nou nan maryaj. Amèn, amèn. Dèfwa m poze tèt mwen kesyon, m di, si m pa t gen bishop la, sa m t ap fè? Amèn. Paske m aple pou m marye tou. M aple pou m marye. Ansèyman, m tèlman ap tande ansèyman sou le mariage de bishop ke dèfwa m fè kaye m, m fè kaye m mwen ekri paske m di, m pa ka pitit de la maison epi pou m ap mennen lavi m jan m vle. Amèn. Fòk mwen tande pawòl papa m pou m ka avanse. Youn nan bagay nou toujou neglije se kote espirityèl la. Paske anpil fwa, ou wè maryaj anndan legliz, ou wè maryaj kretyen, maryaj kretyèn, epi y ap di, o, m gen tèl pwoblèm nan fwaye m, yo prefere rakonte zanmi sa. Yo prefere rakonte zanmi olye ale dans la prière. Paske Bondye li menm, li di konsa, faites connaître vos besoins à Dieu dans la prière. Li menm l ap aji pou nou. Paske lè n ap priye, nou di Senyè a, men fwaye m. Gon bagay m ap ajoute sè Mona tout au début. Depi nou te gentan mete Bondye okouran de maryaj la, de chwa a, de maryaj la, pa gen anyen k ap enposib pou li. Pi devan, depi w wè nou gon sousi, nou gon bagay ki pa mache, n ale kote l dans la prière. E s'il le faut tou, nou trennen moun nan dèyè nou, n al kote Bondye ansanm avèk li, sè Mona. Nou trennen moun nan, n ale kote Bondye pou n di, Senyè, men sa k ap pase, men sa k ap pase nan fwaye m, mwen pa konprann sa k ap pase a. Montre m, ban m estrateji pou m kanpe, pou maryaj mwen ka stab. Paske sa Bondye ini, li pa ka, pa gen anyen k ka kraze l. Si m rive, Bondye te apwouve yon maryaj, epi gon ti fay pwoblèm pase la, m di, woy, m pral divòse. Bondye pa aple Bondye pa aple nou pou nou divòse. Tout sa Bondye mare, tout sa Bondye ini, li la pou li rete nèt. Pa gen anyen ki dwe kase li. Antanke kretyen, antanke kretyèn, nou gen tout zam pou nou konbat, nou gen tout zam pou nou ka di n ap lite kont tout obstak ki ta kanpe nan maryaj nou. M gen yon pwoblèm la, an nou di, n ap pran egzanp yon mari, madanm li pa ka fè pitit. Pwoblèm sterilite pa vini de Bondye. N ap kanpe, nou prale nan lapriyè pou n di, Senyè, mwen vle pitit. Menm jan w te fè l pou anpil moun atravè Labib, fè l pou madanm mwen. Fè l pou madanm mwen paske mwen kwè ke w ka fè l. Nan fwaye a gon pwoblèm chomaj, moun nou pa ka gen lajan, gen pwoblèm finans. Ale kote Letènèl. Pa mache ap depoze CV san ke ou pa gentan ale kote Bondye. Bondye li gentan gen plan pou nou. Jeremi 29, 11 di nou konsa, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix, non de malheur. Sètadi, depi nan vant, Bondye pa t janm te gen pwojè pou nou ap viv dans la pauvreté, pou nou ap pede rakonte zanmi pwoblèm nou. A m pa ka manje, a madanm mwen pa ka fè pitit. Non, sa pa t janm egziste. Depi nan vant nou, nan vant manman nou, depi nan vant manman nou, Bondye se pwojè de jwa, pwojè de pè ke li genyen pou nou. Sa vle di, lè pwoblèm yo pase, lè pwoblèm yo vini, yo kanpe anfas nou, fò nou ka konnen nou gen zam pou nou konbat, pou nou ka kraze tèt yo, sè Mona. M ap ajoute yon bagay, Sister Dashline. M reyalize ke maryaj se menm jan on po flè ke on moun ou genyen lakay ou. Li enpòtan pou kapab wouze flè lan chak maten pou li pa janm fennen. Se menm jan lè w rantre dans le mariage. Fò w toujou ap mete bote nan maryaj la. Non sèlman w ap priye Bondye, puiske w konnen baz lan se Bondye ki deja fè l, men chak maten ou leve, ou toujou priye, ou toujou awoze maryaj ou, ou toujou kenbe maryaj ou. Paske Bondye li menm, tout sa, jan Bishop lan di l lan, pa gen anyen ke Bondye li menm ke li pa ka, li pa fè, ke li pa montre nou. Paske depi dans la création, jan n ap tande l nan seri de mesaj lan, se li menm ki te wè ke Adan te bezwen yon moun, men Bondye li menm, nan omnisyans li, li ba li yon konpanyon. Donk nou chak ki la, nou chak ki konekte nan show sa aprèmidi an, Bondye li gen plan pou lavi nou. Li gen plan pou lavi nou, lè nou nan maryaj nou, awoze maryaj nou, awoze maryaj nou, anbeli maryaj nou, tout sa yo y ap vini avèk tout stabilite. Paske pa sèlman nou rete dans la prière, men nou pa fè aksyon. Bishop toujou montre nou, pandan n ap priye, n ap fè aksyon, n ap poze des actions, n ap priye, epi n ap fè aksyon, n ap anbeli maryaj nou, n ap fè des plans, jan nou te di l lan, pou n kapab toujou kenbe stabilite nan maryaj nou. Paske nou konnen ènmi an li menm, li p ap jwe. Le fait que li p ap jwe, donk nou menm antanke pitit Bondye, ke Bondye li menm li fè chwa de nou menm pou nou kapab viv ansanm, donk nou la pou nou kenbe stabilite nou, n ap priye e n ap awoze, n ap kenbe maryaj nou, paske Bondye, nou kwè nan plan Bondye. Nou kwè nan plan Bondye e atravè mesaj lan, nou wè grandè Bondye. Nou wè grandè Bondye, kòman Bondye, lè li fè plan, tout sa Bondye fè, li fè l, li fè l nèt, pa gen pèsòn moun ki kapab detwi l. Donk, chak moun k ap tande nou aprèmidi an, li enpòtan pou nou kapab kenbe stabilite nou nan maryaj. Li enpòtan pou nou kapab awoze maryaj nou, awoze maryaj nou, anbeli maryaj nou. Konsa nou va wè la gloire de Dieu nan maryaj nou. Pa kite ènmi an, nenpòt ti dout, nenpòt ti bagay, epi pou n ap dekouraje. Nou gen yon gran Bondye, nou konnen tout pwoblèm ke nou ap genyen dans le mariage, nou konnen se kote l nou prale. Le fait que li gentan fè plan pou nou menm e nou konnen tout rezilta yo, yo deja nan men l. Sè Mona, gen yon bagay ke ènmi an itilize, ki se la colère, pou l rantre. Depi w tande nan fwaye a, la colère, depi w tande nan fwaye a, kòlè etabli, ògèy pral vin rantre, rankin ap rantre. Gen yon vèsè nan Bib la ki di, si w gen yon pwoblèm avèk yon moun, pa kite w kouche avèk moun sa, tankou ou kouche epi ou fache, ou pa gentan regle pwoblèm nan. Depi w tande ou gon kont avèk mari w, avèk madanm ou, se tou regle sa menm jou a. Depi w kite de sware a pase, nan demen si Dye ve pwoblèm nan la toujou, ah non. Ènmi an gentan enstale. Li enstale, li etabli, m ka di li etabli, li chita. Paske rankin se yon bagay ki tèlman vini rapid, kòlè se yon bagay ki tèlman etabli, ki vini rapid. Depi w tande gen kòlè ki chita, gen rankin ki etabli, oh, bagay yo p ap avanse byen. Lè konsa w ap santi ou destabilize, ou santi ou pa vle wè moun nan ankò. E lè sa tou ou menm, kè w ap anfle. Si gen yon kè ki anfle, epi mwen menm m ap priye, m di m bezwen stabilite nan maryaj mwen, ki jan stabilite sa ap vini, kretyen? Sè Mona, ki jan stabilite sa ap vini? Bondye p ap janm fè gras. Non, Bondye p ap janm dakò, li p ap janm pran plezi. Paske li di konsa, li vle pou nou viv byen, li vle pou nou viv ini. Nou menm, peti pwoblèm nou genyen, nou gentan kouri, nou monte, nou di, a, m pa pral mande misye padon, se li ki antò, m pa pral mande madanm mwen padon, paske se madanm mwen ki antò, se madanm mwen ki vle vini, mwen m pa pral achte figi l. Non, sa pa yon konpòteman kretyen. M panse nou anba kouvèti espirityèl Bishop Gregory Toussaint twò lontan, nou gen ti ADN TG nan san nou twò lontan, ke nou pa ta sipoze konsa. Nou tande twòp mesaj, nou tande twòp mesaj kretyen, nou tande twòp mesaj. Fòk nou di wi, n ap mache selon volonte Bondye. Nou tande pawòl Dad preche yo, nou tande tout ansèyman sa yo. Mete yo an aplikasyon nan maryaj nou pou nou ka avanse, Sè Mona. Men se yon konba li ye tou, Sister Dacheline. Se yon konba, se yon konba espirityèl ke li ye. Nou di Bondye mèsi, nou di Bondye mèsi aprèmidi an, paske atravè seri de mesaj sa l ap montre nou kòman pou n kenbe estabilite nou e pou nou konnen maryaj se yon konba ke li ye, lè nou rantre ladan l, n ap lapriyè, n ap mennen konba, e konsa Bondye li menm, li kapab fè gras. Nou di Bondye mèsi, mèsi a chak moun ki te konekte ansanm avèk nou pou seri de mesaj sa. Ou vle pote yon konsèy, Sister Dacheline? Wi, mwen gen yon konsèy ki enpòtan. M panse tout o debi, depi talè n ap pale de sa, m ap pale de sa. Kretyen, silvouplè, m priye nou an gras, nou chak ki anba live la, nou chak ki anba live la, rete dan lapriyè konstan pou fwaye nou. Nou menm ki poko marye, nou menm jèn ki poko marye, pa chwazi konsa, please, pa chwazi konsa. Ale kote Bondye. Toutotan Bondye pa di nou men kiyès li vle pou nou, toutotan li pa ba nou apwobasyon pou nou rantre dan le maryaj avèk moun sa, pa rantre. Paske pi devan maryaj sa li pral on chaj. Dat, e bishop la pale de sa nan ansèyman an. Li di anpil fwa nou di nou pran maryaj la nan sans pa nou, men nou bliye jan Bondye li menm li vle maryaj la ye. Donk se rezon sa m ap envite nou. Envite Bondye nan chwa yo. Envite Bondye nan chwa yo pou nou ka gon maryaj ki fonde sou la parole de Dieu, Sè Mona. Amen, amen. Nou kontan, nou kontan. E nou aprann anpil. Nou di Bondye mèsi e nou tande konsèy yo. Mentnan, nou vle fè kèlke anons avèk tout moun ki konekte avèk nou nan Koneksyon Divin. Nou prale nan lyen nimewo 8 lan. Anba live lan, n ap klike, l ap mennen nou dirèkteman nan liv devosyonèl nou, Fanmi Wayal, ke nou genyen Bishop Gregory Toussaint ekri pou nou menm. Rantre nan lyen nimewo 8 lan, l ap mennen nou dirèkteman nan Amazon pou n kapab retire liv pa nou. Li va yon benediksyon pou lavi nou, menm jan li yon benediksyon pou lavi pa m, nou rete kwè l ap yon benediksyon pou chak moun ki pa t gen chans pou yo kapab retire liv la. Li pa two ta, rantre nan lyen nimewo 8 lan ki anba live lan kounye an pou nou kapab jwenn liv devosyonèl pa nou aprèmidi an. Nou di Bondye mèsi. Amen. Amen. Nou prale priye, nou prale priye paske nou konnen Bondye pa gen anyen ke li menm li pa ka fè. Nou prale priye nan pati sa, n ap leve vwa nou pou nou kapab priye ansanm, pou nou di Bondye pou li kapab kanpe pou nou menm nan maryaj nou, pou l kanpe. priye mentnan pou Bondye, pou l kapab voye stabilite pou nou nan maryaj, paske nou rete kwè ke tout sa ke nou mande l pa lapriyè, li deja fè l pou nou menm. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou aprèmidi sa, Senyè Dye. Mèsi pou chak moun, Senyè Dye, ki konekte ansanm avèk nou anba live sa, Senyè Dye. Ke, Senyè Dye, moman sa li kapab yon moman de benediksyon pou lavi yo, Senyè Dye. Ke w kapab voye stabilite nan maryaj yo. Ke w kapab fè gras nan maryaj yo, Senyè Dye, aprèmidi sa. Paske nou konnen, Senyè Dye, stabilite, fondasyon, Senyè Dye, se ou menm ki bay li, Senyè Dye. Fondasyon, Senyè Dye, se ou menm ki bay li, Senyè Dye, piske yo dakò, yo fonde, Senyè Dye, maryaj yo, Senyè Dye, sou pawòl ou, Senyè. Piske yo dakò, Senyè Dye, pou yo kapab kenbe malgre tou, Senyè Dye, malgre tout difikilte ki kapab genyen nan maryaj yo, men yo kenbe, Senyè Dye. Nou beni non w aprèmidi sa, ke w kapab fè l pou yo menm, chak moun, Senyè Dye, chak moun, Senyè Dye, aprèmidi sa, touche yo, Senyè Dye, ba yon touche espesyal, Senyè, ba yon touche espesyal, Senyè Dye, voye de benediksyon, Senyè Dye, nan lavi yo, Senyè Dye, nan lavi fanmi yo, nan maryaj yo, Senyè Dye, aprèmidi sa. Touche yo yon fason ke yo menm yo pa t espere. Touche yo yon fason ke yo menm yo pa t espere. Fè yo gras aprèmidi sa, Senyè Dye. Voye stabilite, Senyè Dye. Pa kite ènmi an, Senyè Dye, pou l ap jwenn kote pou l ap antre, Senyè Dye. Piske fondasyon an, baz lan, Senyè Dye, li deja fèt, Senyè Dye, sou pawòl ou, Pè. Paske nou konnen ou pa yon Bondye ki manti, Senyè Dye. Tout sa ou di, tout sa ou ini, Senyè Dye, ou fè l pou la glwa de ton non, Senyè Dye. E chak jèn, Senyè Dye, ki pa t gen entansyon, Senyè Dye, pou yo te kapab fonde maryaj yo, Senyè Dye, sou lapawòl, Senyè Dye, aprèmidi sa, montre yo, Senyè Dye, kòman, montre yo, Senyè Dye, montre yo le vrè chemen pou yo kapab kenbe, pou yo kapab kenbe, Senyè Dye, pou yo kapab kenbe, Bondye, maryaj yo, Senyè Dye, pou yo kapab kenbe stabilite, Senyè Dye, pou yo kapab kenbe stabilite nan maryaj yo aprèmidi sa. Fè yo gras, Senyè Dye, fè yo gras, Bondye, fè lavi yo gras, Senyè Dye, montre yo, ouvri zye espirityèl yo, Senyè Dye, chak jou pou yo kapab kenbe maryaj yo, pou yo mennen de estrateji, pou yo konn kòman, Senyè Dye, pou yo konbat, Senyè Dye, paske nou konnen, Senyè Dye, maryaj se yon konba ke li ye, Senyè. Lè yo fin rantre nan maryaj, Senyè Dye, men pou yo toujou ap priye, pou yo toujou ap mennen konba pou ènmi an, Senyè Dye, pou l pa jwenn kote, pou l pa jwenn kote, Senyè Dye, sou lavi yo, pou l pa jwenn kote, Senyè Dye, nan maryaj yo. Fè gras aprèmidi sa, gras, Senyè Dye, aprèmidi sa. Nou beni non Senyè, nou beni non Senyè Dye, nou di w mèsi, nou di w mèsi, mèsi Senyè, mèsi pou aprèmidi sa, mèsi paske w ap touche dè kè, w ap touche chak moun ki konekte ansanm avèk nou. Nou kwè nan pawòl ou, Senyè Dye. Mèsi paske w ap touche chak moun ki konekte ansanm avèk nou, Senyè Dye. W ap fè l pou yo nan maryaj yo. W ap fè l pou yo nan maryaj yo. Fè yo gras, Senyè. Fè yo gras, Senyè Dye. Ede yo, montre yo kòman pou yo kapab viv. Nous t'en prions ainsi, Père. Nous t'en prions ainsi, Père, dans le nom de Jésus. Fè gras, Senyè. Fè gras. Nou di w mèsi. Mèsi. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Bondye beni nou. Amèn. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Amèn, amèn, amèn. Nou gen yon dènye bemòl ke n ap pote pou moun yo, Sè Mona. Pa bliye ke show a pase sou diferan paj nou yo, di lendi pou rive vandredi, de 2h30 jiska 3h. Men akoz de orè, lè ki chanje, pou Santo Domingo, l ap kòmanse a 3h30, l ap fini a 4h. Men pou Ayiti, Etazini, lòt kote yo, se 2h30 pou rive 3h. Nou menm Santo Domingo, se 3h30 pou rive 4h. Pa bliye, envite fanmi nou, tou ba yo rapèl la, di gen yon show k ap pase chak jou sou diferan paj YouTube Shekinah, pou yo gentan konekte chak fwa ke aktivite an pral pase, pou yo ka konekte avèk nou. Paske n ap beni anpil nan seri dansèyman ke n ap pral genyen chak aprèmidi. Nou di Bondye mèsi, nou reyèlman kontan. M santi m pa ta kite show an, Sister Dashline. M tèlman kontan pou m te kapab avèk nou, pou m te kapab konekte nan show sa, paske mwen rete kwè ke show sa li se yon benediksyon non sèlman pou lavi pa m e pou lavi chak moun ki te gen chans pou yo te kapab konekte. Nou di Bondye mèsi pou paran espirityèl nou chak jou ke l ap beni e nou menm dans le monde entier ke n ap beni atravè seri de mesaj sa yo pou nou kapab konnen kòman pou n kenbe stabilite nou e nou menm. menm jèn ki poko rantre nan maryaj, pou n konn kòman lè nou rantre nan maryaj pou n kenbe stabilite nou. Nou di Bondye mèsi aprèmidi an. Jan nou te di l lan, pa bliye, pa bliye, pataje, pataje live la avèk otan de zanmi ke w genyen pou w kapab konekte ansanm avèk nou, paske chak jou nou gen yon tèm diferan, nou gen yon seri de mesaj diferan ke nanm nou ap beni. Nou vle ke tout moun nan sa n ap beni an, pou tout moun pou yo kapab beni nan show sa. Nou di Bondye mèsi, Bondye beni nou, Bondye beni nou ankò yon fwa. N ap prale kite nou. Sister Dashline, nou gon dènye mo pou nou kapab di tout entènot nou yo, tout oditè ki te branche ansanm avèk nou, pou nou kapab di yo pa bliye, pa bliye, pataje, pataje, rantre nan lyen an. Gen yon envitasyon ke n ap tou lanse a moun yo. Pa bliye 12 sware nou ap apwoche. Ou menm ki gentan konekte, ki gentan konnen 12 sware ap kòmanse 20 desanm pou rive 31 desanm. Envite, envite, envite zanmi w. Envite zanmi w pou yo ka vini, pou yo beni. Si yo rete pre kanpis la, pa rete a Betèl, mache avèk zanmi an, vini pou n pran gras e benediksyon ki pral dekoule atravè 12 sware de glwa nou k ap kòmanse 20 desanm pou rive 31 desanm. Amen, amen. Bondye beni nou. Nou reyèlman te kontan. Bondye beni nou. Mèsi tout moun. Mèsi. Bondye beni nou. Bye bye.